Kòman w ka domine yon moun? Ou gen yon moun ki nan vi w, epi yon lòt moun pase men l, li pran l. Podyab, ou pa gen kòb pou w rele yon ougan pou w al kay yon ougan pou l fè leson pou ou. Ou pa gen kòb pou w fè anyen. Kòman w ka domine lespri moun sa? Pou chak fwa kote l ye a, lè l rive kote a oubyen kay fi a, kèlkeswa kote l ye a, pou se avè w l ap panse. San ke w pa depanse yon goud. Ou ta renmen konn kòman pou w domine moun sa nan lavi l? Pou fè tout sa l ap manje, se avè w pou l ap panse, pou l ap pete kriye, pou l di pa t sipoze fè w sa, ba l retounen vin jwenn ou. Kijan w ka fè sa? M pote 2 resèt pou nou. Kòman pou domine yon moun ki te nan vi w, li ale, ou vle moun sa retounen, e kòman pou domine yon moun ki ka fè w pase mizè nan yon relasyon, e kòman pou kraze yon relasyon ki fèt sou relasyon. Sa ka rive w renmen ansanm avèk yon moun, epi moun sa, gen yon lòt fi ki pase men ki pran l, gen yon lòt nèg ki pase men pou pran l, kòman pou kraze relasyon ki kraze, ki fèt sou relasyon w lan. Ou pa sipoze bay piyay, ou pa sipoze bay legen. Se ou k pou ranje kabann ou avan dòmi nan je w. Ann ale. Pou domine yon moun ou konnen ki te nan vi w ki chè pou ou vle moun sa retounen, podyab ou pa gen kòb pou al kay ougan. Ou pral nan yon mache, w ap achte yon fèy ki rele fèy pachimen vyèj. Si ou pa jwenn fèy pachimen vyèj la, w ap achte yon fèy papye blanch. Machann, kouman ou vann? Machann, m bezwen yon ti fèy pachimen vyèj. M bezwen yon fèy pachimen vyèj. Pou konbyen w bezwen? Pou konbyen w bay? Li di w pou 20 dola, annik lonje 20 dola ba li pran l. Ni fèy blan tou, pa fè pri l. M konnen gen nou moun la ki neglijan, yo pa pral chèche fèy pachimen vyèj la non, y ap kouri pran fèy blan. Men li ta pi enpòtan si w jwenn fèy pachimen vyèj la. W ap ekri non gason an 7 fwa nan fèy papye a, oubyen fi a w ap ekri non l 7 fwa nan fèy papye a. Si se yon fi k ap fè l pou yon gason, l ap ekri non gason an 7 fwa nan fèy papye a. Si se yon fi, yon gason k ap fè l pou yon fi, l ap ekri non fi a 7 fwa nan fèy pachimen vyèj la. W ap mete fas ou solèy leve, kote solèy la leve. Pa bliye, pa bliye, tande byen. Si w ka limen yon balèn, ou fè l nan limyè, li pi bon. Ok? Men si toutfwa ou pa jwenn balèn nan, ou pa menm ekite w, mete fas ou solèy leve, pale, ou konn, ekri non moun nan 7 fwa nan fèy la, epi baton. Lè w fin ekri 7 moun nan, non moun nan 7 fwa nan fèy papye pachimen vyèj la, oubyen fèy papye blan, kisa w ap fè? W ap leve yon jou maten, men li pi bon si w te ka fè l yon jou maten san ke w pa pale a pèsòn. Lè nou fè resèt lan san ke nou pa pale avan nou pale avèk moun, li pi bon toujou, li pi efikas. Avan w pale a moun, w ap fè l. Epi, w ap plwaye fèy papye sa a 3 fwa. Lè m di w, lè m di plwaye a, ou kase l, ou retounen kase l, ou retounen kase l sou demand ou. Ok, w ap site non nèg la oubyen non fi a sou demand ou. Lè w fin kase l, w ap pran l, w ap mete l anba lang tenis goch ou. W ap di Ti Jan, mwen mete w la anba pye m. Se tout kote ou ye nan mond sa a, an Ayiti, oudimwens Etazini, oudimwens Lafrans, oudimwens Kanada. Se pou w ap panse avè m, pou kè w ap pike w, pou w ap kriye, se mwen pou wè devan je w. Nan dòmi kou je klè. Menm lè w ap manje, menm lè w ap benyen. Toutotan fèy sa a ki gen non w ekri ladan an, mwen kòmande w, entèl, entèl, ou rele non nèg la 7 fwa oubyen ou rele non fi a 7 fwa. Men m mete w la se pou tounen nan vi m. Se pou tounen vin jwenn mwen. Se pou tounen nan plas ou kote w te ye a. Ainsi soit-il. Ou mete l anba lang tenis goch ou, epi w ap mache sou li toutotan w kapab. Valè tan li a, li fè mwa, sa pral depan de ou. Li pa, bon, li pa ka fè mwa. Li pa ka fè mwa, li pa ka fè 21 jou. Se pou moun sa a, si l te bloke w, se pou l debloke w. Si l pa t konn pale avè w, se pou l pale avè w. Si se ale li te ale, se pou l tounen pou l mande w padon. An kriyan ankò. An kriyan pou l ap mande w padon, pou l di w l regrèt tout sa ki te pase. Kounye a, nou ini nou pou lavi. Ok? Si toutfwa w nan yon relasyon, on moun vini l fè yon lòt relasyon sou relasyon w lan, ou te fin pase mizè w konstwi a, w ap kraze l, moun w ap tounen vin jwenn ou bak. Ok? Dezyèm resèt. Si toutfwa, ou gon pwojè, ou vle akonpli pwojè a, men tèlman bò lakay ou, gen malfèktè, gen moun ki pa bon, si toutfwa ou gon ti biznis, w ap vann rad an liy, oubyen w ap vann rad lakay ou, pote bay moun, si ou gon ti komès marinad, fritay, bagay sa yo, kèlkeswa komès ou genyen an, jèn fi, te mèt se komès online, ta vle gon moun ki ta vle detwi w, ebyen, m ap fè w kòman, men kòman pou detwi moun sa. W ap leve yon jou maten, w ap mete fas ou solèy leve a 5 è, w ap vide dlo nan yon pilon. Epi, w ap ekri tout pwojè w yo, tout pwojè w vle reyalize yo. Ok, si toutfwa si w te pale pwojè avèk yon zanmi, zanmi an ka chache detwi w, li ka chache retire lavi w. W ap mete dlo ladan. Si toutfwa w jwenn dlo kokoye, li t ap ankò pi efikas. M pa di se dlo w pral mete a pa bon non, m di w si toutfwa w jwenn dlo kokoye. Ok, pou nou pa di si m pa jwenn dlo kokoye, sesi sela. Epi w ap ekri pwojè yo nan yon fèy papye blanch. E pa fèy pachimen non, fèy papye blanch. W ekri tout pwojè w yo. Epi w ap pile l, w ap pale pawòl ou, w ap di tout sa w bezwen. Ok? W ap pale pawòl ou, w ap di tout sa w bezwen. W ap pile, ou pile, ou pile, ou pile, ou pile, ou pile. Ou pile jiskan papye a kraze fè poud. Ou konprann, li kraze nan pilon an. Sa se pwojè w yo. W ap di tout moun ki ta vle ban m yon lajan. E yo konn moute, pafwa yon moun nan konn voye vin achte yon bagay, li lave men w avèk yon lajan wi. Ou konprann, l al pran yon lajan pou l vin achte yon bagay nan men w, li lave men w epi komès la kraze wi, podyab. Ok? Epi apre sa, kisa w ap fè? Dlo sa a w ap pran l, w ap benyen avè l. Ou benyen avè l lapè. Epi w di tout moun ki ta vle dejwe m, ki ta vle defèt mwen, mwen menm Samantha, mwen menm Maji Blan Gratis, se tèt yo y ap defèt, y ap dejwe. Tout moun ki ta vle lave men m, tout moun ki ta vle efase pwojè m genyen an, se vi yo y ap efase, se pa mwen menm. Kèlkeswa sa moun nan ta al fè pou ou, se li menm l ap rive, li p ap rive w. Ok? M espere nou tande byen e nou mete yo an aplikasyon avan n al depanse lajan ka ougan, ka manbo. Ok, bay yo la. Men fòk se konnen pou konnen yo, pou nou fè yo. Twazyèm resèt, kòman pou kraze yon relasyon ki konstwi sou relasyon w. Ok? Kòman pou kraze yon relasyon ki konstwi sou relasyon w. Pafwa, fi a ki fin pran mari w la, li chache gen foto w, oubyen l chache gen yon rad ou. Sa ka rive, nèg la mennen l nan kay la lè w pa la. Sa ka rive, fi a mennen nèg la nan kay la lè w pa la. Li gen dwa pran yon rad ou, li gen dwa pran yon mayo w, li gen dwa pran yon kilòt ou, li gen dwa pran yon boksè w. Kòman pou kraze relasyon sa ki fèt sou relasyon lan? Pase pou moun nan kraze relasyon an ki fèt sou relasyon lan, li itilize yon objè w, swa foto w oubyen yon bagay ou konn manyen ou, yon peny ou konn penyen tèt ou, oubyen yon rad ou. Kòman w ka elimine sa pou moun sa retounen vè ou menm? Pase si sa moun nan fè a kraze, met chouke, moun nan ap retounen nan vi w, moun ap tounen vin jwenn ou, moun ap tounen nan plas li. Kisa w ap fè? Chak lè w sot travay, chak lè w sot nan lari, chak lè w sot regle yon bagay enpòtan, men kisa w ap fè? W ap pran mayo w oubyen retire boksè w, ou kwoke l nan pòt twalèt la. Ou wè twalèt? Se yon gwo kou kote l ye wi. Si yon moun fè yon maji pou ou nan twalèt, twalèt se kote ou fè maji, se kote ou defèt maji. Si w pa t konnen m di w, twalèt ou wè a. Se sa k fè w lè w pral nan twalèt, fout telefòn ou nan chanm ou. Gen moun lè yo nan twalèt, yo sou TikTok, yo sou YouTube, yo sou Instagram, yo sou WhatsApp, yo sou Facebook, y ap ekri bagay enpòtan. Y ap pale, pitit, yon ti twalèt m ap fè la wi. Pitit ou konnen ti biznis lan m ap fè a. Defèt w ap defèt biznis lan, men w ap lave podyab ou pa konnen. Twalèt se yon bon kote, men se yon move kote tou. Se yon kote ou fè maji, se yon kote ou defèt maji. Lè w gen pwojè, w pa al nan twalèt a telefòn. On moun, ou antre nan twalèt avèk telefòn, on moun rele w pa p reponn. Pa tèks a moun lè w sou bouch twalèt w ap twalèt. E men yon moun k ap fè w mal, w annik ekri non l 7 fwa, ou mete l nan bouch twalèt la, w twalèt sou non l, epi w di entèl, ke tout maji w ap fè dèyè m yo tounen dèyè w, epi w flòch li wi baton. Se rete moun nan ap rete w ap wè tout sa l fè kont li wi. Se rete l w ap wè tout sa l te fè dèyè w tout ap tounen kont li wi. Ok? Twalèt se yon kote fòk nou pridan lè n al nan twalèt. Pridan medam, pridan, pridan, pridan mesyedam. W ap retire rad ou, w ap kwoke l nan seri pòt twalèt la sou andedan. E pa sou deyò non, sou andedan. Ok? Ou sot nan lari, w ap prale ou pran boksè a, ou kwoke l nan pòt chanm kote ou kouche a andedan. Fi a, ou ka fè l sou nan chanm ou pou kont ou, kwoke kilòt ou nan pòt twalèt la sou andedan. Kwoke mayo w nan pòt twalèt la sou andedan. Ok? Lè w ap kwoke l w ap di, e Sent Katrin, m konnen w se fèt e defèt. Ba, mezanmi, ba yo trè senp wi. Ba yo, se sa fè resèt mwen yo, gen moun k ap pran alejè paske m pa montre tèt mò, m pa montre zonbi. M pa montre kote m ap fè e moun tounen bèf. N ap pran alejè se vre. M pa foulay. Men moun k ap montre vye salopri sa yo ki pa menm egziste, k ap montre malèt lajan sa yo, se nan yo nou kwè. E poutan se la nou tonbe nan twou. Pafwa moun nan ka trete w pou yon dola. Ok? Ou p ap kwè nan moun nan. Men w ap kwè nan moun k ap fè moun tounen bèf la, k ap montre w malèt lajan. Poutan bagay sa yo pa egziste vre. Moun nan konn plen anba bagay la pay bannann epi l mete ranje lajan sou li. Podyab, ou menm menm se ba li w al fè travay ou poutan ou chire. Ok, w ap di Sent Katrin, mwen konnen w se fèt e defèt. Ke tout sa yo fè avèk rad mwen, ke tout sa yo fè avèk foto m pou ki mete relasyon m nan, mwen menm, relasyon m nan avèk Ti Jan oubyen Ti Jak la, ki fè nou vin dozado a, ke l defèt nan non Sent Katrin. Ke l defèt nan non Sent Katrin. Ke l defèt nan non Sent Katrin. Epi w kite l kwoke san vire gad dèyè nan twalèt la, w al fè wout ou. Epi w benyen, ou lave kò w. Ou ka tounen nan douch la, ou benyen, ou lave kò w, pa gen pwoblèm. Kite l fè 3 jou kwoke la. Demen, apre 3 jou, retire l. Ou si w vin a yon lòt ankò, remete l. E gade w ap wè, w ap wè, oh! M pa di Bondye egziste wi. Oh, entèl e bon entèl tounen, gras Bondye. Wi, gras Bondye, m dakò. Ou mete gras Bondye devan, m dakò. Ok? Men pa pran pòz ou bay, nou wè sa m vle di a. Konprann? Fò w konn premye lapli k leve pwa nwè a. Ok? Fò w konn premye gran lapli k te leve pwa nwa a. Eskize mwa. Ok? On lòt resèt ankò. Si toutfwa, relasyon an kraze sou relasyon w lan ki konstwi a, sot yon foto moun nan, fè demand ou dèyè do foto moun nan avèk yon plim. Lè w fin fè demand ou avèk plim nan, foure foto a anba zòrye w. W ap di entèl, menm kote m mete w la. Se pou wè chak swa se mwen k kouche dèyè do w pou leve nan nwit lan pou ap pete kriye. Moun sa pa ka fouti dòmi. Depi w ekri yon demand dèyè do foto moun nan, ou mete l anba zòrye w, moun sa pa gen dwa dòmi nan vi l. Si l te bloke w, menm kote a se pou l debloke w, pou l ap rele w, pou l ap kriye, sipliye w, mande w padon. Se kou granmoun ba nou. Si nou vle pran yo, pran yo. Si nou pa vle pran yo, zafè k te gade nou. Ale yon lòt kote, m pa gen pwoblèm avè. Paske resèt yo piti e yo pa lejè. Nou gen dwa pran videyo a alejè, men podyab. Podyab, podyab. Mezanmi, lòt sèvis m ap mande nou. Lòt sèvis m ap mande nou. Si w gen yon moun ki lòt bò, si w gen yon moun ki lòt bò, moun sa a konn jere w, l konn voye ti transfè pou ou, bagay sa yo. Pa rakonte zanmi w, men kote mari w ap viv, men kote mennaj ou ap viv. M rankontre anpil ka konsa, relasyon yo kraze. Kiyès ki kraze yo? Se zanmi. Zanmi an rankontre maji blan, nou vin zanmi, li di maji blan m gen mennaj mwen k ap viv lòt bò, tanzantan l voye ti kòb pou mwen. Mennaj la, zanmi ap di w, ou pa janm pale entèl de mwen, antanke bon zanmi w bagay sa yo, li vin chache gen nimewo l kòmanse bay tripotay sou ou, relasyon kraze. Lè w gon moun w ap viv nan kay, w ap viv ansanm avè l ki aletranje, w gon zanmi w ki menm k ap viv menm kote avè w, pa rakonte moun nan kote moun w ap viv. Si se pa sa l ap kraze relasyon an pou l antre nan relasyon w lan. Malè avèti, pa touye kokobe. Se te Maji Blanc Gratis, babay. N ap wè pou yon lòt videyo. Abòne, like, pataje, silvouplè. Abòne, like, pataje, silvouplè. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.